Madanm, ki jan w fè santi w fò, madanm? Ou konnen m pa ka koute mwen. Se pa fòt ou, kout ou twò kout, wi. Bon, e pa misye gen ba la, m pa kapab. Enben, ou konn granmoun nan, li nan raje a, m te konn kout li, wi. Moun nan ba raje a, ou konnen m pa kout. Depi jou, depi m maten m ap mache la, m pa janm ka wè papa m tout anba raje poko gou. Nou konn wè l ye, nou pa wè l la ankò. M ap jwenn li, m ap jwenn li. Pa devan, pa devan. Beka, an nou kite pawòl sa. Granmoun nan ka anba jaden an lontan. Men papa m mache twòp. Enben, achte yon chèn met nan pye li. Mwen pou achte chèn met nan pye li. Papa m mache twòp mezanmi. Kèt. Depi avan yè, m anvi wè Smile, li pa vini. Men kounya m di m anvi wè l, men l poko vini. M ap wè l nan telefòn li, m pa ka jwenn li. Se vini pou l pa ta vini la pou m wè, pou m konnen si se yon lòt fanm li gen. M ap tann li. E vini pou l pa vini pou l wè sa k ap genyen jodi a. Ou konnen granmoun nan pa prete lakay. Fè m pale twòp de afè de bagay papa sa. Chita, chita. Chita la non. Men byen retounen son papa, ou pa konn ki jan de papa ou genyen. E si m mande w pou papa m sa se yon bagay ki te la? Pa mande m pou li ankò. Al mande madanm li pou li, pa mande m pou li. Ah, pou talè m rive lakay la m pase mesaj la konsa bon ti manti. M pa pè papa w, m pa pè manman w. Ok. Bon, w ap di m konsa pou m al pale manman m. Ou byen konnen papa m avèk manman m e lèt a sitwon yo ye epi w ap voye m pou m al boure men m nan nich myèl pou myèl mòde m. Ou konnen manman m avè papa m tou? Sa se ou k konnen m Beka. Ou byen konnen papa m pa avèk manman m. Talè, ann kite pawòl sa. Bon, Elika, m pa ka konprann sa vre non. Kisa? Manman m avè papa m. Moun yo fin granmoun, kounye a moun yo pa wè lòt bagay, se kite. Enben w ap pale pou manman w. E manman pa m? E manman pa m? Ou menm ou sansib pou pa w la? Papa m kite manman m. Manman m pa gen je wouj avè l non. Enben e manman m? Kisa l te gen avè manman m? Enben papa m te gen dwa bare manman w a kèk lòt moun. A ki moun li te bare? Enben mande papa w. Enben m pa konnen. Mande papa w. Manman m papa m kite avè l. Papa m pa nan fout ni mèd avèk manman m non. Annik li vire do l al viv avèk manman w. Kounye a w ap pale pou manman w. Se jwe m ap jwe la pou m wè kisa papa m ap fè. E papa m p ap ka pran lòt fanm. Enben, papa w p ap ka pran lòt fanm si pou tounen se a manman m wi pou papa m tounen. Kisa l ye? A manman w? Wi. Ki moun? A bagèt pye fen w nan? Woy, w ap gentan konnen. Ou pa t ap vle l. Kiyès ki te la avan? Kiyès ki te la avan? Wi. Premye fwa w wè sa? Ou pa t ap vle l. Ou poko pale. E vre? Si pou papa m tounen, kay manman m l ap tounen. Vle pa vle, kay manman m papa m ap tounen. Gade pou laj nou la, pou laj nou. M pa konn sa papa m ap remèt la vre non. Mwen menm si se pou chèche pou m al pou m pran papa m, ou pran on pye. Mwen menm m pran on ponyèt pou m mennen papa m lakay manman m, m ap fè l. Kòman, manman w sèlman k gen kay? Oh, m pa bezwen konnen. Ou mennen l lakay manman w? M pa bezwen konnen, e kay manman m pou papa m ale. E vre? E sa k fè w wè m ap chèche l la pou m jwenn papa m kay manman m An se poutèt sa w pede mande m pou li a? Wi. Enben w p ap sis. M p ap sis. Ou p ap sis, ni ou menm ni manman w nou p ap sis. M ap sèt. E vre? Lakay manman m papa m ap ye cheri. W ap gentan konnen. W ap gentan konnen pwen final la pou kiyès l ap ye. Si papa m vin sou moun la, e manman m wi k mete l sou moun. Kisa? Manman m. Manman w? Wi, si manman w ka jwenn papa m, jounen jodi a w ap bat kò w lan la, se manman m, gras a manman m. Ok, m dakò avè w. Se yon fi k fè yon gason, se yon gason k fè yon fi. Sa gen ankò? Beka, kay manman m papa m prale dwat. Bon, si w ranse m fò m bwote papa m m al avè l. Ou pa kapab. Ou twò piti. Ou konnen mwen menm se pou lari a m ye. Ou konnen m plen dèyè m mwen menm. Jan w vle a m ap pran n konsa. E vre, Oh, pa fè sa. Enben Beka n ap batay. N ap batay. Ou konnen m pa pè sa. N ap batay. Ou konn se pou lari a m ye, m pa pè sa mwen menm. Papa m se papa pa m ye. Bon sa k pou di w se pa yon kout pitit ou ye w ap vin bat kò la la. Talè, pa fè sa. Gade m gade papa m pou w wè. Ou mwen menm gade men mwen. Kanpe m se pou papa m. Papa m gon ti ren kwochi mache m. Mache wè lè papa m ap mache ren kwochi ou pa wè konsa m mache tou. Kisa l ye? Ou genlè wè si e menm jan a papa m mache. W ap gentan konnen. Sa l ye la? W ap gentan konnen. Ou genlè pa wè m gade. Ou tou long kou yon gòl ou wè manman m long. Ou pa wè long, ou wè papa m? Ou wè wotè papa m pran? Enben ou pa wè se wotè papa m mwen. Ou menm ki pran wotè papa m? Ou tou sanble a yon boutèy malta. A fèk gade w papa m. Boutèy malta pa menm gen bouchon menm non. Ou menm ki sanble avè papa w. Vle pa vle kwenn nan kay manman m l ap ye. E vre? Nan chodyè kay manman m. M regrèt sa pou manman w. Ou mèt di l sa wi. Wè li, wè li, m ap rele l m pa ka jwenn li. Se vini pou pa ta vini pou l wè. Si se pou kite pou n kite, n ap kite. Dat m ap rele l la m pa ka jwenn li. Li konn sa l ap fè. Kiyès sa? A kiyès Mona fè konsa? Sa se Smile. Kòman w fè konn se mwen menm? Sa k gen apa mwen gen lè m ap vin la mwen Mwen m pa gen avè w non mwen menm. Poukisa cheri? Depi lòt jou m ap rele w sou telefòn ou m pa ka jwenn ou. Depi lòt jou m di w m anvi wè w ou konnen pa gen gaz. Pwoblèm gaz lan, sa vin rann ke yo pa tèlman bay kouran. Se youn nan rezon ki koz wè telefòn mwen pa nan chaj. Poukisa w gentan fache a? Ah! Ki bagay lòt fanm sa? Ki bagay lòt fanm sa w ap pale la bebe? Ou konnen nan kè m pa gen plas pou mete lòt moun. Kounya la tanpri tanpri. Mwen gon wòch la m al pran l pou m ka pale. A ou konnen ou bezwen m w ap kite m leve sa k gwo a pou m ba moun la. Atansyon, atansyon, pa desann pa kite m la. Pa gen lopital nan peyi sa, mwen m ka jwenn bon swen. Apre sa, se la kòman swen an. Apre se non, paske m daprè nou, m pa t ka jwenn. Ebyen bebe, sa ki esansyèl la menm la fè la. M espere ke jounen pi bon. Kounye a paske m prezan. Pou kounye a? Ou mwen si. Dòmi. Ah. Poukwa m fè sa kanmenm? Kanmenm. Apre sa. Elika, tout pale anpil sa yo, nou pa nan tout pale anpil sa yo. Dayè papa m granmoun. Se papa m ki pou pran desizyon. Ou konn sa k gen Elika? Si papa m panse li kite manman w, li kite manman m, li panse se yon lòt fanm li pral pran, gade sou zantray mwen l ap pase. Enben. Se jou sa w ap wè kiyès yo rele m. Nou pa nan tout pale anpil sa yo. Enben, kounya, kounya ou konprann, ou konprann tout sa m t ap di an la. Paske se sè m ou ye, m gentan konn e sè m ou ye. Nou pa ka al nan goumen pou bagay sa. Se manman m, n ap reyini de granmoun yo, manman m avèk manman pa w, papa m, epi pou yo vin chita pou nou konn sa yo te genyen. Paske nou pa gen lòt fanm ki pral, papa m pa pral pran lòt fanm la menm. M pa nan tout bagay sa, papa m granmoun li fè sa l vle, men on sèl bagay m konnen, pa gen lòt fanm k ap vin jwe nan jwèt la la menm. L ap pran la. Bon mwen menm ak kenenpòt fanm m wè papa m m ap atake fanm nan. Kenpòt fanm nan. Atake twò piti sèlman. M ap atake l. Fò pa m konn se granmoun li ye. Pou mizè manman m ap pase la, manman m pou gwosè m sa, bèl pitit tankou m manman m bay papa m, pou papa m pa ka chita viv avèk manman m, se li mache pran lòt fanm. M ap konnen ki pwoblèm papa m genyen. Foli fanm sa k nan kò l la, m ap konnen. Nou leve n ale, tande pale anpil la p ap regle anyen. M ap konnen, m ap fè papa m. La gentan fè dèyè m fè m mal. Mwen konnen se sou yon grav yo te chita. N ap kontinye desann anba oswa? Wi, n ap desann wi. Bagay sa fò pi wo. Mwen menm m te kòmanse fè jalou la mwen menm. Paske depi lòt jou m ap rele w m pa ka jwenn ou, m panse se yon lòt moun ou gen. M te kòmanse fè jalou. Poukisa se avèk bagay sa w ap panse menm? Ou panse m ka gen yon lòt moun aprè w? Kòman ou ta vle pou m pa panse ak bagay sa? Ok cheri, cheri ann kite sa bebe. Ou te anvi wè m, ou te di m ou gen yon bagay pou di m, ann pale bagay ki pi esansyèl, sa ki pi enpòtan bebe. Ann pale. Sa m te bezwen pale avè w, imajine w nan moman an la, m kwè ke ou gen laj epi mwen menm tou mwen gen laj. Mwen pa gen manman, mwen pa gen papa. Se sou kont yon matant ke mwen ye. Ou konnen imedyatman ou gen mennaj, lè pou yo ba w yon bagay, se avèk repwòch, y ap mande w kot mennaj ou, èske moun nan pa ka ba w anyen bagay sa yo. Mwen menm m pa ka viv nan bagay sa yo. Depi se depatman repwòch, m pè sa anpil. Se poutèt sa, mwen te rele w depi lòt jou pou vini, ou pa janm vle vini, se sa yo m te bezwen pale avè w. Baby, se pa vle m pa vle vini non cheri. Men ou konnen nan moman an la, mwen menm yon ti jan, mwen m gen yon pwoblèm nan moman an, e m kwè m te rakonte w sa deja. Manman m vrèman gen yon pwoblèm, e se mwen menm ki pi gwo sipò manman m nan moman an la. Sa ke, depi lòt jou lè w ap rele m nan, se pa vini m pa t ka vini. Men, pwoblèm manman m nan tèlman preyokipe m, mwen ti jan plis aksantye sou manman m pou m ka wè kòman, nan ki fason m ka rezoud pwoblèm manman m nan. Men, ou mèt kwè m, imedyatman ke m fin avèk bagay manman m nan cheri, se de tèt mwen. Nou de a. Kounya la, manman enpòtan, mwen menm mwen pa enpòtan? Pa di sa baby, kòman manman m enpòtan ou pa enpòtan? Ok, bon si manman m pa t fè m kòman w t ap fè jwenn mwen? Ou konnen w enpòtan pou mwen. Ok cheri, an bay vag, se blag m t ap fè. Dakò baby, m konprann. Ou pa bezwen nan bay tèt ou pwoblèm, m konprann tout sa w di m yo. E sa w ap viv yo, m viv pi move moman la ke sa nan moman an la. Men ou mèt kwè m, m ap fè tout sa k nan pouvwa m pou m rezoud pwoblèm sa cheri. M swete pwochènman n a pale plis sou sa. Pa bezwen enkyete w baby, m jis la. Ok. Ou konsa menm, w ap ban m yon bizou? Sa w ap fè? N ap rete, m pral depoze w lakay ou oubyen? Afè m jalou tonnè. Manman. Oh, pitit mwen. Ah, m lakay la la mwen m pap fè anyen la, m ap koute makomè m nan anba. E ou menm kote w pral la? Lakay la m prale, m te avèk Sendy la epi m ap desann m al lakay la. Bon, m te byen bezwen w tou, an pasan. Se vre pitit mwen. Kòm m wè w ap soti epi w prese, bon. Gen dwa pita lè w vini tounen, gen dwa pa la, gen dwa pa gentan pale. Donk m tou kòmanse. Mè wi, m ta renmen tande l wi. Wi manman, kisa l ye? An pasan, avan m kòmanse manman, èske w santi n ap byen viv? Anben, depi nou pa kouche lopital, nou pa nan prizon. Bondye fè nou gwo gras, menm lè vi a pa bon pou nou vrèman, men Bondye fè nou yon gras. Wi, kanmenm se yon gras. Men de sa m vle pale avè w la manman, li konsène ou menm epi papa m. Papa? Manman m konnen a chak fwa ke nou di papa m, se vre m konnen papa m pa bon. Papa m pa bon sèt, men rezon ki koz m anvi pale avè w de li a, se ke imajine w, ak gwosè gason papa m genyen, epi gade sè m ankò. Byen ke se mwen menm li kite k ap viv avè w, paske mwen m pa t ap janm pran papa m nan plas ou, se ou menm m t ap toujou chwazi. Men pitit mwen, ou pa wè papa w se mache ap fè jènjan. Manman m konnen, m konn kiyès papa m ye, m konn kiyès papa m ye. Ah ben, ou wè depi w di m sa ou fè tèt mwen fè mal. Manman, nou pa pale de papa m pou nou fè diskisyon. Dayè m gentan konn kiyès papa m ye, m konn tout sa papa m fè w. E se youn nan rezon tou k koz, nan jou yo la, pe enpòt jan sa te ka ye, menm ke m konnen papa m se yon moun ki yon ti jan awogan dèfwa, depi wè w pral pale l se de bagay ou pral pale pa vle kite l fè jèn chen, li ka gaye, li ka fè sesi. Men papa m te mèt tchwe m, pe enpòt sa k pase a manman, nan jou yo la, fòk mwen desann pou m pale a papa m paske m bezwen papa m. Papa m pa ka ap mache fè jèn jan epi kite w la se ou menm k ap fè dis, k ap fè dat pou mwen. Bondye fè w wè sa pitit mwen, ou wè sa. E mwen m ase gran, fòk m ta fè yon bagay tou. E papa m gen bagay nan men l pou l ede nou, papa m pa ka fè sa. Pitit mwen m byen kontan w wè sa. Se pa mwen menm ditou, se ou menm ki wè. Fò m al kot papa m, m pa bezwen konnen kòman sa ye. Ki jan w ap fè parèt devan nèg sa pitit? Non, papa m gentan papa m deja, li pa ka tchwe m non. Papa m mèt te rele jan l te ka pale, te fè sa l te fè. Li pa ka fè m anyen. Mwen pou di w m ap rive anba kote makomè w la, m ap ret tann lè w vini, m ap rantre lakay la. Bon ok, m byen kontan w di m sa, men pitit mwen, m pa konn kijan w ap fè parèt devan. Manman w pa t fè anyen? M pa depi maten. Pa bezwen pale, pa fè manman w wont tande pitit. M ap rive anba la tande cheri. Pa gen pwoblèm, m ap lakay la, m ap. Dakò cheri. Dakò. Kòb sa, olye m t al envesti, m t al envesti pou m te ka antre plis. Prefere m te pran kòb mwen m gaspiye l nan bòbi. M bezwen kòb mwen. Lè m bezwen kòb, m envesti kòb pou m antre kòb. M envesti kòb pou m antre kòb. Paske mwen, vi sa si tèlman di. Oh, bonswa, ton Silperi. Kòman w ye la? M pa pli mal non, e ou menm? M pa pi mal, m pa pi mal. Bon, sa w gen w ap pale konsa depi nan wout m ap vin la m tande bri w ap pale konsa. Monchè, Ayisyen pa respekte mo yo. Paske depi lòtrejou, lè yo grangou, yo pa konn jan pou yo fè pou yo adrese w. Yon kalte ti jèn ki sou katye a, epi ou konnen m fè ti biznis wòch mwen. Kounye a m ba yo prèske 30 mil goud pou yo mete gravye deyò pou mwen, pou yo prepare ti olen, pou yo prepare gravye pou mwen menm pou m ka revann. Depi lòtjou y ap mande m gravye, y ap mande m ti olen, m pa janm ka jwenn gravye a ti olen an. E m vin la, m al chache yo, m pa wè yo. E ret tann m ap ret tann yo la pou m gade si m ka fè yo ban m kòb la, swa mwen menm pou yo degaje yo fè travay la, dekwa mwen menm pou m konn sa m ap fè. Apre de sa, kòman w ye? M anfòm wi. Oh, kote w pral la ou menm? Pi devan la m ap rive wi, m sot kay Loudon nan la. Jis yo di m li pa lakay li, yo di e nan lajè m ap wè l la, m ap rive pi devan. Non, e pa bay, anlè mòn nan m tande yon vwa, m pa wè l non. Men w konnen nèg, e nèg ki gen jèvrin pou l preche. Men nèg sa jan l gen jèvrin nan, m ta renmen konn lè l sou kabann nan yon fanm èske l ap gen jèvrin konsa. Oh! Ebyen m ap avanse la pou m wè si m ap wè l. Wi, m tande vwa l byen wo, byen wo. Men fò degaje w pou wè si w wè mesye yo wi, pou ka regle afè gravye a, paske moun yo kounye a annik pran kòb nan men moun epi lè fini yo pa ap regle afè w ba yo fè a. E sa k fè y ap di ayisyen pa bon, ayisyen, se yo, yo menm ki pa respekte tèt yo. Mwen depi yon moun manje lajan m mal wap pase mal. Mwen m Ou pa bezwen pale anpil, ou mèt ale pou wè si w wè moun yo, mwen menm m ap kontinye fè wout la, m prale. Men n ap wè yon lòt fwa, mèsi. Enben pa, wi, pa gen pwoblèm. Enben oke. Papa, bèl timoun. Ou kwè e pitit pastè a? Ou kwè e li menm ki te avèk nou menm nan? Se li menm li gen bagay nan li menm. Mèsi. Kyèt, kyèt, kyèt. Nan demwazèl sa m kwaze avè l la non. Demwazèl sa toujou nan pèsekisyon pou mwen la m kwaze avè l la. Bon kote l ap soti la li vin kwaze avè m la. Oh! Se pa Loudon? M sezi konsa. M sezi anpil. De mò n pa kwaze, de kote vivan kwaze. Mwen toujou sou blag. Fò ta di m te konnen m ap kwaze avè w la, ou on ti flè pou m pote l wi. Nan moman sa m pa gen pwoblèm flè la non. Kòman w pa gen pwoblèm flè a? Ou menm ou pa bay vag. Sa rele bay vag la? Lè m mouri. E lè m mouri pou m bay vag wi. Syè! Ou gen pèseverans anpil. Anpil. Ou kwè sa? Ou kwè si w te yon kretyèn ou t ap pèsevere A ki bagay kretyèn w ap pale m la? E li m ka pale avè w. Ou toujou ap pran pòz ti pastè w, mwen ou konnen m pa nan bagay sa w ap pale m bagay kretyèn. Ou wè m se moun kretyèn? Ou pa moun kretyèn e ou bezwen, e ou bezwen m. Sa w bay la? Ou pa tande labib, bib la di konsa pa gen rapò ant tenèb avèk limyè. Gade pa pale m de bib la menm. De kisa pou m pale? Pa pale m de bib. De kisa pou m pale? Pale m de lanmou. Oh hey! Sa k gen la? E pa moun mennen nan peyi sa. A kisa? Kounye a m wè tout bagay chanje nèt. Kounye a e pa fanm ki e pa gason ki koze a fanm ankò, m wè e fanm k ap koze a gason. Bagay yo se vice versa yo ye. E pa pou mwen. E pa pou ou? Mwen m di w, sa w vle fè a l p ap kapab. Epi l ap kapab wi. Dayè m di w m gentan gen moun mwen deja. Ki bagay moun w ap pale m la? M pa chwazi twonpe m, m pa chwazi twonpe. Sa l ye la, on sèl je, on sèl degouden pa sonnen non. Sa e pou ou, mwen on sèl degouden, on sèl degouden an m kwè nan mwen. Enben mwen menm, bon mwen menm m vle wè sa. Ou vle wè sa, epi w ap wè sa. Enben ok, m ap wè sa. Enben ki pa, enben ou pral anba tè? Jan w vle l la m ap pran l avè w. Jan w vle l la? Wi. Jan m vle l la? Jan w vle l la m ap pran l. Gade yon mòd gason, li pa galan menm. M pa galan menm. Gade m jwenn yon ti flè m pote pou li. Mwen mèt kenbe flè w la, m pa gen pwoblèm flè. Mwen dat m ap ba w levanjil la ou pa janm pran l. Ki bagay levanjil? M mande w levanjil. Mwen levanjil la m ka ba w. E lanmou m bezwen nan men w, w ap pale m de levanjil la. Ou pral jwenn moun ki pou ba w lanmou pou yo ba w lanmou. M te ka ba w lanmou an vre wi. Si m pa t gentan gen yon moun anfas mwen m t ap ba ou l. M pa ka tande lè w ap pale avè m w ap pale m de moun nan non mwen menm. Mwen e pa moun mwen ye? Mwen ale wè fanm sa la. Fanm sa? Kè m fè m mal pou ou anpil. Mwen kè m ki fè m mal pou ou. Non, mwen menm. Gade si w ta rive kote mwen la tande, m sou wout mwen, kounya. M te gentan santi sa wi. M te gentan santi sa. Sa w te santi a? Ou pral fè yon bon kwazman. Depi lè m ap priye a m santi m pral kwaze avèk yon Ou te fè yon bon pèsekisyon. Mwen di yon bon priyè w te fè. Bon priyè m te fè? Bon priyè w te fè. Yon bon kwazman. Kiyès ki dyab la? Gèlè demon nan ki dyab. Demon. Si gen demon, kiyès wè? Bon m pa nan tout pale anpil sa tande, jan w vle l la m ap vle l konsa.